Voye Bib ap envite w suiv Ann Koute. Ann Koute se yon ti emisyon tou kout k ap dire kèlke minit. L ap ede w konprann lafwa w ak Legliz Jezikri a pi byen. Pawòl ou, Granmèt, se laverite. Alelouya, alelouya, mèsi Bondye pou bèl pawòl ou. Alelouya, alelouya. Sali nou tout ak nou chak. Se zanmi nou Monique Thomas k ap pote emisyon sa a pou nou. Pawòl ou se gid nou sou wout la. Pawòl ou, Granmèt, se laverite. Fòk nou mete tèt nou ansanm pou nou bati Legliz Jezikri a. An nou mete tèt nou ansanm pou nou bati Legliz Jezikri a. E kouman nou kapab bati legliz la? Se lè nou tout ak nou chak ap mete men ansanm pou konstwi ak striktire legliz la. Anpil fwa, lè nou di legliz, nou wè batiman an. Wi, nou ka wè l konsa tou. Men, pifò tan, lè nou pale de legliz, nou wè asanble ke Bondye konvoke a, moun yo. Se asanble konvoke pa Dye. Se sa legliz la ye. Men kilè nou kapab konsidere legliz la bati? Se lè legliz la reponn ak atant Jezikri yo lè l t ap fonde l la. Lè Jezi t ap fonde legliz la, li te genyen yon atant. E lè se lè nou menm nou fè yon jan pou n reponn avèk atant Jezikri a. Legliz la esansyèlman misyonè. Li la pou l kapab kontinye tout aktivite Jezi te konn fè lè l te sou tè a. Legliz la la tou pou l reponn avèk pouvwa Lespri Sen an lè Lespri a gide l sou kèk bagay oubyen sou nouvote, sou sa Lespri a, Jezi ap ajoute. Legliz est essentiellement misyonè. Li, nou, nou di sa, nou sot di sa la. Legliz la la pou l rive tout kote Jezi potko rive, jan Jezi te mande sa nan Ak dèzapot premye vèsè 8. Nan Ak dèzapot premye vèsè 8, li di, Nou pral resevwa yon fòs Lespri Sen an ki pral vin sou nou, n a sèvi m temwen nan Jerizalèm, nan Jide, nan Samari, jis nan bout tè a, jusqu'aux extrémités de la terre, kretyen an genyen pou l ale, pou l al anonse Jezi, pratike sa Jezi li menm te konn fè lè l te sou tè a, e kontinye les œuvres de l'Esprit Saint. Legliz la dwe travay pou l fè wayòm Bondye a grandi. Legliz dwe travay pou l fè wayòm Bondye a grandi. E ki lè nou kapab konsidere ke wayòm Bondye a grandi? Se nan pwopaje la bòn nouvèl. Lè nou pran wout nou pou nou al pwopaje, fè bòn nouvèl la rive tout kote. Fè apostola pou n al rankontre lòt yo. Fè katechèz nan bay bon jan fòmasyon, fòmasyon ki adekwa sou lafwa kay moun yo. Pratike lomòn avèk diskresyon, paske nou la pou nou, pou nou soutni sa k pi fèb yo. Se yon devwa nou genyen kòm kretyen pou nou soutni sa k pi fèb yo, paske se sa Jezi li menm li te konn fè. Jezi te vini pou lè marjinalize, pou lè lese pou kont, pou lè abandone, pou moun ki pa t janm konnen ke yo t ap janm fè pati de sosyete sa a ankò. Jezi geri yo, Jezi fè yo gras, Jezi mete yo la epi yo te pran swiv li. Sa vle di ke Jezi te bay tout tan l pou moun ki te pi fèb yo. Se atitid sa a kretyen an dwe genyen tou. Vizite malad ak prizonye yo. Malad yo dèfwa yo lese pou kont yo nan lopital yo. Nou wè tout konfesyon relijyez yo nan lopital yo. Sèl legliz katolik ki yon ti pe manke nan lopital, nan prizon. Fò nou rele sou kò nou pou n al wè moun yo, lapriyè avè yo, fè travay la, fè travay la, Bondye konte sou nou. Renmen pwochen w menm jan w renmen pwòp tèt ou, elatriye. Se poutèt sa Jezi bay chak moun anndan legliz la yon don pou yo pa mete l, pou yo mete l nan sèvis lòt moun. Don sa a Jezi ba ou anndan legliz la, li pa ba ou l pou sere, li pa ba ou l pou rale tiwa a pou mete l, men li ba w don an pou kapab e mete l o sèvis lòt yo. Viv li epi mete l o sèvis lòt yo. Li pa ba w don pou w fè enteresan, don pou bagay. Mwen, ou gen don, kèlkeswa sa w genyen kòm don an, se mete l nan sèvis legliz la pou lòt yo kapab benefisye l. Tou sa yo, se legliz la k ap bati. Lè nou reyalize tout aktivite m sot di a la, se legliz la k ap bati, se wayòm Bondye a k ap grandi. Nou genyen divès kalite don daprè favè Bondye fè nou. Si se don pou pale tankou pwofèt yo, pale daprè mezi lafwa a. Si se don rann sèvis ke w genyen, rann lòt yo sèvis. Sila ki gen don pou montre moun anpil bagay, se pou yo fè l. Montre moun anpil bagay, de bagay ki vrè, de bagay ki soti nan Bondye. Si se don pou ankouraje, se pou l bay lòt la ankourajman. Si w gen don ki kapab separe bay, se pa avèk tout lòt, ak tout kè w, fè l. Moun k ap dirije a, se pou l serye nan tout sa l ap fè. Moun ki genyen kè sansib pou lòt yo, se pou l fè l ak kè kontan. Tout sa Bondye ba ou, se pou fè l, se pou mete l o sèvis lòt yo. Se pou nou renmen san mezi, san ipokrizi, san rayisans. Rayi sa k mal, kole sou sa ki bon. Se pou youn renmen lòt tankou frè, nan respè youn pou lòt, nan respè, nan valè, nan aprann apresye lè lòt la fè sa ki bon pou ou, fò w aprann apresye, piti kou l ye, pa fè moun egzijans, aprann viv avèk sa nou genyen, viv nan bonte, nan renmen, nan legliz la. Aprann pataje tout sa nou genyen, konesans nou, rad nou, byen materyèl, byen espirityèl. Aprann temwanye sa Jezi fè pou nou, konsa n ap ede wayòm ni an grandi. Pawòl ou a se fòs nan feblès nou. Wi zanmi oditè ak entènot, se tout atitid sa yo pou nou devlope, pou nou bati legliz Kris la tout bon vre e pou nou rive rann lòt moun yo sèvis. Se ribrik sa Fwayibib te pote pou ou jodi a. Rete fèm pa lage l ap tounen pou yon lòt ribrik. Alelouya.